Mesdames et messieurs, salut, se yon plezi pou nou la avèk ou. Nou kontan pou nou la, nou di w mèsi dèske ou kòmante sou videyo nou yo, dèske ou pataje yo, epi dèske ou ap envite yon lòt moun pou yo kapab souskrip. Kesyon ke m ta renmen poze jodi a pou nou kòmanse ti videyo nou an, se kòman efektivman ou kapab fè fas a difikilte ki nan lavi w, difikilte ki trè di nan lavi w yo. M konnen gen anpil bagay nan lavi nou ki kapab koze nou, e byen si pou nou santi se yon echèk ke nou ye, e pou nou ta rive nan yon pwen menm pou nou te kapab vle abandone, e sitou lè nou wè ke nou pa ka fè anyen pou fanmi nou, pou pitit nou. E jan anpil nan nou kapab obsève, anpil moun ap soufri, anpil moun pa gen travay, anpil moun pa gen menm yon kote konfòtab kote pou yo abite, e yo pa ka pran swen de fanmi yo, yo pa ka pran swen de pitit yo, sa e jisteman koze anpil pwoblèm e nan lavi yo. Sa pa vle di ke yo menm yo pa bon paran, sa pa vle di ke yo pa yon bon moun, se senpleman e sikonstans yo anpeche ke yo menm yo kapab reponn a bezwen ke yo menm yo gen, difikilte yo. E anpil ladan yo kapab nan anksyete, nan depresyon, nan dekourajman. Pèsonn moun pa ka blame yo dèske yo santi yo konsa. Se sikonstans lavi a ki jisteman fè yo rive nan yon kondisyon kote yo menm yo pa gen konfyans nan tèt yo, epi yo santi yo dekouraje. Gen de moun menm ki anpil fwa repete ke yo ta vle fini a tèt yo, tiye tèt yo, pa egzanp. E byen ke se pa yo menm ki mete tèt yo nan mond lan, e pa yo menm ki te kreye tèt yo, donk yo di yo pa wè mwayen pou yo ta viv ankò. Bon, e ki konsèy ke mwen menm ta renmen ba ou, siksenteman? Donk, mete nan tèt ou kòmsi li enpòtan pou aprann e pou ou menm ou kapab reziste a advèsite yo e bagay ki pa bon yo. Mande Bondye pou li menm ba ou fòs kòmsi pou genyen kòmsi yon mantalite kòmsi kote ke ou menm ou di ok, bagay yo di vrèman, men m pral fè tout sa m kapab pou m reziste a advèsite yo. Epi ou kapab genyen nan ou menm tou sa yo rele tenasite, kòmsi bagay yo di, men mande Bondye pou l ba w entèlijans kòmsi pou w tenas. Tenasite vle di kòmsi pou ou menm ou pèsistan, ou detèmine. E bagay yo pa bon jodi a, men m ap fè tout sa m kapab yon fason pou mwen menm m kapab jwenn yon mwayen kòmsi pou yon solisyon, pou bagay yo kapab chanje pou mwen menm. Donk, an menm tan tou, li enpòtan pou kapab renouvle fwa w nan Bondye chak jou. Renouvle kòmsi, e jisteman, si jodi a fwa w te 10 degre, kòmsi pou priye Bondye yon fason pou l kapab ogmante fwa w, yon fason pou kapab genyen sa k rele lesperans e ke demen va meyè. Se sèl fason sa yo ou kapab vrèman fè fas avèk difikilte yo, ou kapab fè fas, jan anglè a di, head on to the difficulties of life. Gon kote m renmen nan Lamantasyon 3:22 ki di konsa, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Et puis, elles se renouvellent chaque jour, chaque matin. Donk, sa vle di, nou jwenn sa kòmsi nou genyen lesperans ke demen kapab meyè. Epi mande Bondye tou pou l kapab ba ou pasyans. Pasyans, kòmsi jodi a bagay yo pa bon, men demen, espere ke yo va bon tou. Women 12, vèsè 12, fè nou konnen, li di konsa, e pou nou joyeux dans l'espérance. Epi mete jwa nan nou menm, epi pasyan dans l'affliction, epi, e kisa ankò? E pou fidèl dans la prière. Sa vle di bagay yo gen dwa pa bon jodi an, men sa vle di mande Bondye pou ba w pasyans, kòmsi yon fason pou ka fè fas a yo menm, e jisteman, lè bagay yo di pou ou menm, epi ou menm pou gen lafwa ke bagay yo pi devan, y ap vini pi meyè. Epi nou li tou nan Jak 1, vèsè 2, 3, li di, frè m yo, kòmsi se yon sijè de jwa pou nou menm, e kòmsi lè, pa egzanp, nou fè fas avèk difikilte, nou ekspoze a difikilte, a pwoblèm, e kisa, nou konnen ke demen. Leprèv de fwa nou kapab pwodui lapasyans. Si pa egzanp difikilte yo di pou ou menm, epi ou mande Bondye pou l ba w fòs pou fè fas a yo menm, donk sa vle di l ap pwodui lapasyans nan ou menm. Sa pa vle di kòmsi n ap ba w konsèy pou reziye w, bagay yo pa bon, reziye w a ou menm, men kòmsi mete lafwa w nan Bondye, afen ke kòmsi pi devan bagay yo kapab vini meyè pou ou menm. Donk sa, m konnen lavi kapab di, m konnen bagay yo gen anpil moun ki di tèt yo chaje, bagay yo tèlman fè tèt yo chaje, yo dekouraje. Men yon sèl bagay nou konnen, nou gen Bondye, kòmsi ki se kreyatè nou, sa vle di li konnen sa nou bezwen, li konnen egzakteman ki lè ki li dwe entèveni alega de nou menm. M kapab di sa ankò, li enpòtan pou pèsiste, li enpòtan e pou fè fas a obstak yo e esperan ke demen va pi bon paske nou gen yon Dye kòmsi ki reyèl, nou gen yon Dye ki tou pwisan e li menm li genyen enterè nou e a vi. Se li menm konsa jisteman ki kapab rezoud pwoblèm yo pou nou menm. Se ti konsèy sa ke m t ap ba nou. Donk, w ap fè fas a pwoblèm kounye la, men e mete espwa w nan Bondye ke demen bagay yo ap pi meyè, paske se li menm ki konnen kisa w bezwen, e li menm ki konnen ki jan dentèvansyon ki li ka fè alega de ou menm, epi alega de fanmi w, alega de pitit ou. E m kwè pi devan w kapab gen yon temwayaj pou di, men kote w te ye, epi men kisa Bondye fè pou ou. Se te ti konsèy sa ke nou te gen pou ou. Pa bliye souskri, pataje a yon zanmi, epi ankouraje yon zanmi jisteman pou l kapab souskri. E answit, e lòt samdi, si Dye ve, apati de 6 è, n ap rankontre ankò. Tchaw! Salut, se te Willy Delma. Babay!